Mesaj pou Ayiti. Mesaj pou Ayiti, pou Ayiti. A tout moun ki jodi a ki anba tant, jodi a ke nou nan yon sitiyasyon kote ke moman an trè difisil pou nou. E lemonn gen zye sou nou nan peyi a. Ayisyen ki sou plas piblik, Ayisyen ki pèdi kay yo, ki te òganize yo pandan 30, 20 dènye ane, men yon jou yo pèdi tout sa yo genyen pou ke akoz de sitiyasyon peyi a, enstabilite politik. Jodi a m ap di nou ke nan fen ane 2024 la, ebyen gen yon espwa pou ke Ayiti swa chanje. Men avèk espwa chak moun ki manifeste de dezi, de bòn volonte, de sajès pou ke peyi a li pran yon nouvèl wout. Donk, mwen swete ke Ayiti jodi a, nou menm k ap kòm dirijan, moun k ap dirije peyi a, moun ki gen peyi a jodi a nan men yo, kòm dirijan peyi a, nou kapab pran yon chans pou ke Ayiti pran yon bòn wout, paske nou pa kapab ankò. Ke Ayisyen k aletranje, fanmi, jodi a ki petèt ki gen yon vi ki meyè ke yon lòt, men nou menm jodi a ki nan sitiyasyon ki sou plas piblik, ki pèdi tout sa nou pèdi, nou pèdi tout espwa, m espere ke peyi a, nan 2024 la, se dènyè ane ke Ayiti kapab jwenn viktwa l. M pa gen anpil paske peyi a pa ka pran pawòl ankò. Jodi a nou pa ka tande pawòl, so espwa nou, se gade dans quelle mesure donk sa kapab chanje. M espere ke, ebyen, Bondye kapab pote chans lan pou Ayiti, li pote chans pou chak sitwayen peyi a, nan jan ke jodi a se nèg a zam ki dirijan nou. Mèsi a nou tout, espwa pou Ayiti. That's good. Non, m konnen de bagay m ap di wi. M konnen de bagay m ap di wi. Pa bliye mwen m pa fò nan TikTok. M di nou Alpha Lo Rigolo Mobile sou TikTok. Epi tou fè Rigolo Mobile sou klapè a pou mwen. Epi an pasan, pa bliye m di nou premye janvye.